gen plis pase 100 000 Ayisyen ki pral benefisye de pwosesis de TPS sa. Nou konnen, tankou jan m di l an tèm de kontèks, genyen plizyè moun, plizyè eli ayisyen ki yo menm t ap goumen pou yon bagay konsa te kapab reyalize, e menm o nivo de kanpay ke prezidan Biden li menm li t ap fè, sitou an Florid, nan Little Haiti, te genyen des Ayisyen, des élus ki yo menm t ap ankouraje prezidan Biden li menm, si li vin, nan epòk la ki te kandida Biden, si li menm li vin eli, se youn nan, m kapab di, nan demand ke kominote ayisyèn nan li menm li te genyen pa rapò a sa, se dosye TPS la. TPS te renouvle deja, TPS te anile, TPS te nan pil pwoblèm, sitou avèk prezidan Trump. Kounye a la, èske se yon viktwa pou n kapab pale de sa? Let's welcome my dear friend, State Representative Dotie Joseph, ki nan kay la. Yon gwo, gwo aplodisman pou Dotie Joseph. I think she's still muted, right? Okay, there you go. She's still muted. Dotie Joseph, nou vrèman kontan genyen w la, sitou yon jou dimanch, e, bon, gen anpil lòt bagay ou te gen dwa fè, wi, men pou kominote a, ou di wi, sa vle di anpil pou nou. Mèsi anpil paske w avèk nou jodi a. Mèsi, James. M kontan pou m la avèk nou jodi a. Donk, ou tande nouvèl la, dabò, avan menm nou dekòtike l, ou se avoka tou, ou milite anpil nan zafè imigrasyon, anpil lòt bagay nan kominote ayisyèn nan, kounye a ou reprezante nou avèk anpil fyète nan Tallahassee. On nouvèl konsa, kisa l vle di pou ou, sitou, ou t ap goumen nan zafè kanpay ke fòk Ayisyen fè vwa yo tande, fòk Ayisyen yo al vote, kisa sa di w? M ap di nou de bagay. Premyèman, ban m salye tout telespektatè ki branche avèk nou jodi a. E m ap di nou de pwen. Premyèman, eleksyon gen konsekans. An byen pale an anglè, elections have consequences. Si nou te gen yon lòt moun etanke prezidan, m garanti w nou pa t ap gen bon nouvèl sa jodi a pou nou vin selebre l. Sa se yonn. Dezyèmman, fò m bay on gwo, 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 gwo mèsi a tout moun ki fè pati yo. Ke se moun k ap fè apèl o nivo de gouvènman, moun k ap fè egzijans an tèm de reyinyon, moun w ap pale avèk yo talè, nou wè chairman Alex Désulmé ki la avèk nou de NHAEON, sa se yon gwoup de eli ayisyen nan tout Lèzetazini. Answit, nou gen Marlène Bastien ke w ap tande de li menm tou. Nou tout konnen potomitan sa nan kominote an, tout sa l egzije pou l fè. E answit, nou genyen bon zanmi m, Guerline Joseph ki la. E sa se kèlke moun ki la k ap patisipe ak nou jodi a, men gen anpil moun nan administrasyon an, deyò administrasyon an, k ap fè tout kalite demach. So, pou tout moun sa yo, anpil moun p ap janm konnen tout sa nou fè. M ap di nou mèsi, mèsi, e se linyon sa a ki fè lafòs. Efektivman, e paske nou konnen ke genyen anpil, anpil batay, diferan sektè, diferan gwoup, tankou jan w mansyone l, ki pèmèt ke nou rive kote ke nou rive a la. E se anpil lobby. Lobby dèfwa sou tèren an, dèfwa lobby se anndan ofis la e ki fèt. Èske nou kapab rele sa yon viktwa pou kominote ayisyèn nan, pou tout Ayisyen ki ap viv un peu partout nan Etazini? Definitivman. Nou te gen yon gwo pwoblèm avèk moun ke yo t ap depòte soti isit voye yo Ayiti. Lè yo gen TPS sa a, sa se yon pwoteksyon ki asire ke yo pa ka depòte yo. Depi yo isit nan peyi an, apati de 21 me, yo gen dwa pwoteksyon sa a depi lè yo kalifye selon kalifikasyon. Yo poko ban nou tout detay yo kounye a, men depi lè yo pa t sou yon òd de they're barred from coming back to the United States, depi lè yo pa t gen pwoblèm kalite sa yo, nou konnen sa ap ba yo yon gwo pwoteksyon kont depòtasyon, e se sa nou t ap chèche toutotan ke nou ka jwenn yon pi bon rezolisyon long term. Paske gen anpil moun di, oh, pouki se pa green card oubyen sesi, sela ba, fòk nou konprann kijan gouvènman sa opere. Sa se yon bagay ki, lè n ap pale de sa, green card, a path to citizenship, permanent residence, tout bagay sa yo, se yon bagay ki selon Kongrè Lèzetazini. E pwoblèm nou gen avèk Kongrè an kounye a, se ke repibliken yo nan Sena a poko fin rive nan pwen ke nou bezwen pou nou rive pou nou fè a permanent solution pou imigrasyon. E n ap chèche sa. Men, antretan, prezidan sa a, avèk demokrat yo ki nan House of Representatives, nan Chanm de Depite an, yo menm, yo met tèt yo ansanm pou yo ban nou sa dan lantretan. Konsa, nou pa gen moun k ap plede depòte nou konsa. Yeah, tout à fait. And you mentioned the chairman. I want to welcome as well Dr. Alix Desulmé, chairman. So proud of him, ki kapab plis eksplike nou sitou aspè sa. Paske gen anpil Ayisyen ki panse ke, ah bon, poukisa se pa te green card ke yo te bay Ayisyen yo? Men an reyalite, prezidan li menm li gen yon limit, li gen yon bagay ke l kapab fè avèk pouvwa l. Li kapab petèt extend TPS, men si gen pou wè avèk green card, Kongrè a li menm li rantre ladan, e Dadi sot pale de diferans ant repibliken avèk demokrat. Welcome to the show, Dr. Desulmé. Mèsi anpil, Pierre, e n ap salye tout oditè, oditris k ap swiv emisyon an, e chapo ba ansanm avèk manm solid ni an, reprezantan mwen, ou konnen se depite mwen, Doti Joseph, e m ap salye, kòm Doti di, yon potomitan ki yon trè bon zanmi, Malèn Bastien, ki m ka di ki yon expert nan zafè bagay imigrasyon sa, e lè n ap pale de national expert, Guerline, ki nou genyen, you really put on panel de expert jodi a ki reyèlman pral pale de zafè sa yo, e tout moun sa yo, ke m panse ke yo gen, si tèlman yo gen eksperyans nan koze TPS la, ke kit se lwa, de zafè lwa, e se ekspè de kisa Malèn avèk Madam Joseph pral pale. Mwen menm, mwen pral pale sou zafè politik la, kòm ou mansyone. Nou menm, kòm Doti di, kòm NIAN, yon gwoup, Haitian American Elected Official Network, ki trè, nou pa fè anpil bri, men nou se yon gwoup ki kolektivman, gen tout manm eli ayisyen-ameriken k ap viv aletranje. Nou travay estratejikman. Nou travay avèk tout òganizasyon yo k travay yo kòm guest ki la yo, expert ou mete yo, se yo ki nou swiv anpil direksyon yo. E nou menm nou konnen ke nou gen anpil aksè nou batay pou nou genyen. Kit se avèk DHS, nou te batay trè di, nou fè kèlke reyinyon ansanm avè yo pou nou mande yo nan ki rezon lè nou wè ke depòtasyon ap fèt e anpil nan manm nou yo, nou konnen gen yon zafè politik nan zafè a, nou konnen anpil moun soti vote, kòm Doti di, eleksyon gen konsekans, e sa k te la yo, e nou fè yo konnen ke menm si ke n ap fè sa pou nou fè, sa son, nou apresye sa, men mwen, yè, lè White House la rele nou, vè zòn 1 è pou yo fè nou konnen ke yo pral fè anonsman, nou fè yo konnen ke nou apresye sa, men n ap kontinye batay poutèt kòm depite a di, sa se yon ti kay li ye, nou konnen ke gwo chay la fò nou kontinye batay e n ap tann ni direksyon kominote leaders yo, tankou Malèn Expert avèk Guerline, ki reyèlman konprann issue yo, petèt nou menm, pa sèlman imigrasyon, depòtasyon, pou nou rankontre avèk Department de State, n ap rankontre avèk USAID, nou nan tout lòt zafè ki gen enpak Ayisyen Ameriken k ap viv isit yo, men sa nou apresye li, men nou la, nou prè, zafè politik la, nou prè pou nou batay pou pi plis. Toutafè. Se yon konba ke li ye, e sitou, yon bagay m ta renmen mansyone nan zafè TPS la, pandan, as we want to welcome Marlene Bastien as well, and Guerline Joseph, two prominent figures in the Haitian community k ap goumen nan zafè TPS la, se ke DHS anonse ke yo bay li, fwa sa a se pou rezon COVID-19, epi se pou rezon sekirite. De mo sa yo, yo kle anpil nan sa ke nou pral devlope nan zafè lalwa avèk avoka yo un peu plus tard, men de mo sa yo vle di anpil pou mwen, e m konnen Marlène Bastien, we were on the ground, n ale an Ayiti, n al fè de repòtaj pou te kapab renouvle TPS, nou konn sitiyasyon an Ayiti, Guerline Joseph goumen anpil avèk pou ede Ayisyen sou fwontyè a k ap rantre, li konnen domèn imigrasyon. Dabò, Marlène Bastien, poto mitan kominote a, yon fanm ekstraòdinè, modèl pou nou, true leader. Lè w tande nouvèl sa, kisa sa di w, e renouvèlman e pwolongasyon de TPS? Premyèman, James, m swete ou tande mwen trè byen. Trè, trè byen. Aha. M ap salye ou epi remèsye ou pou leadership ou toujou montre au cours des ans pou asire ou kominote an gen bon jan enfòmasyon, paske nou menm, kòm nou toujou di nan sant fanm nan e nan pwogram radyo nou toujou fè pou nou bay kominote an enfòmasyon, nou toujou di enfòmasyon se pouvwa. Donk, ou menm de fason konsistan, ou toujou la pou rele moun ki gen enfòmasyon pou pataje, nou remèsye w pou sa. M ap pwofite remèsye tou kolèg mwen yo ki nan pwogram sa a e salye yo tou. N ap salye Doktè Alix Desulmé, donk konnen nou gen yon relasyon de longue date tou, ki te la tou nan delegasyon ki te ale Ayiti pou te fè fact finding, ranmase enfòmasyon. James, ou sonje? Pou nou te ka anplifye, pou nou te ka kore kanpay nou t ap mennen pou stati pwoteje lè prezidan Trump te, ebyen, deside, ebyen, kanpe stati pwoteje a. Donk, n ap remèsye Doktè Alix Desulmé pou sa. Se yon vwayaj nou p ap janm bliye. Epi, depite Dotty Joseph, ki se depite m tou, e pa depite w sèlman, James, se depite pa m tou. Se depite pa m tou. N ap salye li e remèsye li, ki toujou la tou. Nenpòt lè nou fè apèl ni a li menm, ni a Doktè Alix Desulmé nan kad travay k ap fèt pou jwenn redezinyasyon stati pwoteje a. E m ta renmen di, lè nou te konn kòmanse lanse ide redeziyasyon an, e Guerline konnen sa m ap pale a, gen anpil moun ki di, o Marlène, nou mande twòp, se pou nou mande pou kontinyasyon, pa redeziyasyon. Men nou menm nou te antann pou nou fokis, pou nou mande redeziyasyon, paske nou konnen depi 2011, pa vre, gen anpil Ayisyen ki vini, daprè estimasyon yo, nan reyinyon ki te fèt yè swa la, gen plis ke 145 000 moun ki la, pa vre? Donk, nou gen yon seri de moun k ap viv nan kondisyon kote yo pa gen papye, yo pa ka travay, yo pa ka okipe fanmi yo. Donk, nou panse ke redezinyasyon an li te nòmal. Donk, nou kontan, nou kontan nou wè ke, ebyen, Prezidan Biden avèk ekip li a, ebyen, dakò tande vwa e vwa milye konpatriyòt nou yo, non sèlman isit an Florid, nou konnen plis ke 40 pousan ladan yo ap viv an Florid, e toupatou Ozetazini an, ebyen, pou redeziye TPS lan pou enkli lòt moun sa yo. Epi Guerline Joseph, mezanmi, se yon jèn lidè, nou genyen yon relasyon travay trè, trè sere avèk li, l ap fè yon travay ekstraòdinè nan kot wès la. Li reyèlman se yon katalizè, e nou reyèlman fyè pou nou wè, non sèlman an Ayiti, men tou nan gwo batay, gwo mach ki te fèt Washington resaman, se jèn yo, ebyen, ki pran devan, ki pran lidèchip batay sa a, e nan kad efò k ap fèt sou fwontyè lan, efò k ap fèt depi kèk mwa la a, an solidarite avèk dè e dè e dè santèn lòt òganizasyon k ap batay pou redeziyasyon an, ebyen, Guerline Joseph se yon jèn lidè ki fè prèv li e ki montre li gen skill sets, e expertise e kouray, pa vre? E kouray pou l kontinye batay sa. Donk, nou di ke se yon nouvèl nou akeyi avèk anpil, anpil espwa, anpil jwa, anpil satisfaksyon, byen ke Guerline, m sonje yè swa lè w te pale nan reyinyon an avèk staff Mezon Blanch lan e Depatman Sekirite Nasyonal yo, ou te di ke ou panse ke se yon pa nan la bòn direksyon, men gen travay ki pou fèt toujou, paske nou genyen non sèlman moun, 58 000 Ayisyen ki gen TPS yo, nou gen 300 lòt mil ki soti lòt peyi yo, Honduras, Salvador, Nicaragua et autres. Nou gen 300 000 ki fèk genyen la de Venezuela. Nou gen 800 000 timoun ki DACA yo, epi nou gen 11 milyon e moun ki san dokiman. Donk travay la, wi, se yon pa an avan. Nou trè ankouraje pa desizyon an, men tou nou konnen travay la fèk kòmanse. Epi, telespektatè k ap gade yo, n ap salye nou. E nou konnen gen anpil nan nou la ki dòmi mye yè swa avèk desizyon sa a. Yon sèl bagay m ta mande nou avan nou kontinye avèk le jeune leader, se ke travay sa a, se pa ofisyèl eli yo sèlman ki pou fè l. Travay sa a, se pa jèn lidè tankou Guerline Joseph avèk òganizasyon li, tout ekip lan ki pou fè l. Se pa fanm avèk tout lòt kolaboratè a nivo nasyonal, a nivo eta Florida e a nivo nasyonal ki fè l. Nou menm tout telespektatè k ap gade la, epi nou menm tou k ap benefisye, ebyen nou gen wòl, nou gen patisyon pa nou pou nou jwe, e m swete you're gonna reach out and then you're gonna do it. Of course, I'm gonna let them talk as well. Nou pral resevwa paske se si ke gen anpil kesyon, et cetera. Guerline, mèsi anpil le fèt ke w avèk nou tou. Tankou jan Marlène Bastien gentan fè entwodiksyon an, m pa bezwen fè l. Well connected to Washington. Dayè, majorite nan nou menm, nou te deja resevwa enfòmasyon avan menm ke yo te gentan fè anons lan. Out of courtesy pou nou menm, pou travay ke w fè. Ou te youn nan moun ki t ap goumen anpil pou ekstansyon sa te fèt. Pale nou de estrikti de sa k fèt la. DHS poko bay anpil detay sou li. Donk, plis pase 100 000 Ayisyen kounye a pral benefisye, non sèlman Ayisyen ki te gen TPS deja, yo pral ka renouvle li, men yon Ayisyen kounye a ki pa t gen TPS, ki pa gen anyen nan men l, I have to mention that, ki pa gen okenn dokiman nan men l, ki kapab pwouve ke l te sou teritwa le 21 me, pou pita, li menm tou l ap benefisye de sa, se sa? Wi, onè respè, e James avèk Madam Marlène, Depite Joseph, Doktè Desulmé, avèk tout moun ki ap tande, nou di nou onè, respè. Pandan ke nou wè nou prèske fini nan Haitian Heritage Month, nou te twouve ke li te vrèman pa yon bagay nòmal pou nou kite mwa sa pase san ke nou pa genyen yon relyèf pou kominote an. Jan ke ou tande tout lòt moun yo di, apeprè 154 000 moun kounye a kapab genyen pwoteksyon. E kisa sa vle di? Nou te batay anpil pou koze reouvè TPS la. Nou konnen, jan Madam Marlène di, gen moun ki pa t konprann sa ki t ap fèt lan, paske yo te panse, poukisa n ap mande sa alò ke genyen TPS ki ap mache? Men lè nou t ap pouse, nou t ap batay, nou t ap frape pòt, e nou te frape pye tou, nou rele Jean-Jacques Dessalines, nou rele Toussaint Louverture, nou rele Harriet Tubman, paske sa se yon bagay ki te sipoze fèt nan mwa sa. Nou pa t ap dòmi san ke nou pa t jwenn yon rezilta nan mwa sa. E jan ke ou tande tout moun di, se pa yon viktwa ki fini, se premye pa nan yon batay ke nou ap kontinye. Men sa sa vle di kounye a, nou genyen 150 000 moun, jan ke James sot di, si ke ou te gentan nan peyi a disi vandredi 21 me, ou kapab genyen chans pou aplike. Sa se tout moun ki te gentan la, apeprè 54 000 moun ki te deja genyen, avèk an plis de 100 000 moun, nouvo moun depi 2011 jiska vandredi ki kapab aplike kounye a. Sa se yon gwo koze ke li ye. Kote ke moun sa yo pral kapab travay avèk dignite, anpil moun ki te pase sou fwontyè la, ki te rive nan peyi a de men pandye, ki pa t kapab sipòte. Kounye a, yo genyen pwoteksyon. Men pwoteksyon sa, se yon pwoteksyon ki tanporè ke li ye, egal nou mèt mare senti nou, mete bòt nou nan pye nou, paske batay lan ap kòmanse. Wow. Super, m pral antre nan detay avèk li, men dabò m ta renmen pou m remèsye Dottie Joseph and then of course Doctor Desulmé, m pa konnen si gen dènye mo ke yo vle anonse anvan ke m antre nan teknikalite avèk Marlène, avèk Guerline and also the attorneys, paske m konnen ke nou menm tou, nou gen input nou ladan, èske ofis nou kontinye ap monitoring, kòman sa ye, pou n ap toujou enfòme kominote a? Dayè, Dottie? Wi, definitivman. Sa n ap tann kounye a, se yon anons ke yo gen pou fè nan yon bagay ki rele the Federal Register. Lè yo pibliye l nan Federal Register an, se lè sa y ap ban nou tout detay yo, kijan pou n fè aplikasyon yo. Nou konn kijan nou te konn fè l avan, men lè nou vin chanje l, se lè sa n ap vin wè tout detay yo pou dezignasyon sa a aktyèl. So, m kwè sa ap vini swa nan semèn sa a oubyen nan kèlke semèn k ap vini. E se sa pou n ap swiv trè pwòchman pou nou wè tout detay yo. Sa se yonn. Dezyèmman, m konnen plizyè gwoup k ap ede moun avèk fè aplikasyon pou TPS. Pa egzanp, m konnen ke sant la ap ede moun, the Haitian Lawyers Association, sa se Association des Avocats Haïtiens isit, ap kòmanse ede moun, e m sirman, m imajine ke fanm ap ede moun tou. So, gen plizyè gwoup ke nou ka sèvi kòm resous pou lè yo vin ban nou detay yo, se paske se pandan peryòd sa pou nou fè aplikasyon an. So, fòk nou swiv li byen, byen pwòchman. Dènye bagay m ap mansyone, se ke lè yo fè dezignasyon TPS lan, yo ka fè l pou 6 mwa, 12 mwa oubyen 18 mwa. Pi gran tan yo ka fè l pou se 18 mwa. E se sa yo fè. So, ankò, m jis di administrasyon an mèsi. Lè an te rive, paske yo te fè l, yo te bay TPS pou Venezuela, yo te ba l pou Syria ak plizyè lòt, Burma. E lè an te rive pou nou, e m kontan se pandan mwa sa yo ke yo fè l. Paske nou te bezwen l, moun yo te bezwen yon souf kont depòtasyon, e n ap kontinye lite pou nou gen yon mòd de comprehensive immigration reform. Kòman n ap òganize sa, n ap kontinye pale avè w pou fè mesaj lan pase, men ankò m ap di tout moun mèsi, m ap di w mèsi pou envitasyon an, e ann pran yon ti tan pou n selebre sa, paske se pa ti zafè non, se gwo zafè. Elections have consequences. Mèsi. That is so true. Thank you so much, Dottie Joseph. And of course, Dr. Desulmé, youn nan bagay ke Dottie mansyone la ki ekstrèmman enpòtan, se paske nan kominote pa nou an, anpil fwa lè n ap fè desizyon yo, nou nou baze anpil sou emosyon e non enterè. E Dottie Joseph, avèk tout Marlène, tout ekip la, te vrèman t ap goumen pou sa, yo te di, hey, si vrèman kounye a la nou pa pozisyone nou nan fason pou nou kapab mete lapè despri nan moun TPS yo, e sitou nan zafè imigrasyon, travay, se tankou jan w di, gen anpil konba ki rete pou fèt, men omwen si nou pa oryante nou sou enterè olye de emosyon, gen anpil bagay ki pa t ap fèt, paske sou gouvènman avan an, nou te wè restriksyon ki te fèt sou zafè TPS. Kisa òganizasyon pa w la li menm nou kontinye ap mennen toujou an tèm de konba, paske se pa sèlman imigrasyon ke w fè. It's really about empowering the community, you know what I mean, the betterment of the community. Di m bokou plis de ki jan de travay ke w vle kontinye fè, kòman ofis ou ap ede Ayisyen yo. Well, mèsi anpil pou envitasyon an e pou tout kòlèg mwen ki la nan panèl la. E mèsi anpil pou kesyon an. Pa sèlman ke nou travay sou issue ki domestik, lè n ap pale de COVID-19 la k ap fè yon ravaj nan kominote pa nou an akoz yo pa ba nou resous pou nou fè outreach, ke nou wè lòt kominote yo, kit se kominote panyòl yo, eksetera, eksetera. Men nou genyen kote ke nou menm n ap deal avèk USAID, ke sou sitiyasyon k ap pase ann Ayiti a. Ke, e m konnen ke ou pral mansyone sa avèk avoka yo, avèk ekspè yo, ki la petèt gon ekspè politik nan sa k ap pase yo. Nou menm nan gwoup NIAN nan, nou gen manm tout kote nan Etazini an. Nou, anpil fwa, lè kominote a di, oh, m pa tande sa eli yo ap fè, nou gen anpil bagay nou fè, petèt nou pa tèlman aktivis nan pre, nou gen dwa gen de twa manm ki aktivis, men nou menm nou panse bagay strategic. Si m pa konprann, m pa konnen si m di mo a byen an kreyòl, men nou fè ke kit se White House la e DHS, e nou gon commitment avè yo, ke pou yo rankontre ansanm avèk des élus ayisyen ameriken ki eli chak 3 mwa, pou yo rankontre avè nou, pou yo ba nou sa k ap fèt, e pou nou menm, sa mwen menm mwen toujou di lè nou nan reyinyon sa yo, sa sèlman nou konnen se presyon nou konn bay avèk fè manifestasyon. Petèt anpil fwa, lè w pa pale, ou pa fè sa w pou fè, men m panse ke sa NIAN pral fè, nou pral travay pi solid ansanm avèk ekspè tankou Malèn, tankou Guerline, tankou lòt moun nasyonal, petèt nan chak eta kote ke nou gen manm ayisyen ameriken, kit se Colorado, kit se Arizona, New York, New Jersey, Massachusetts, tout lòt eta sa yo, nou p ap mansyone Florid la, nou konnen se baz la, n ap konekte avèk ti lòt òganizasyon k ap fè travay sou sa, kòm Guerline avèk Malèn mansyone, se kounye a la travay la kòmanse, e nou menm se djòb nou kòm eli, menm si ke yo pa tande nou, nou konnen djòb nou se pou nou bay presyon, pou nou al sou tab la, pou nou fè yo konnen ke nou menm n ap òganize pou nou make sure ke politikman yo respekte Ayisyen Ameriken. E n ap kontinye fè sa, e n ap kolekte ansanm avèk Malèn, ansanm avèk Guerline, avèk lòt òganizasyon yo. E lòt semèn, nou gon reyinyon, yon rankont avèk DHS. So, keep me posted, keep me posted, paske m ta vrèman renmen ede kominote a nan sa. Genyen de mesaj ke m resevwa la on social media as well, de moun ki di ke moun Florida vrèman chanse pou yo genyen Dottie Joseph avèk Desulme la, nou menm nan New York k ap gade yo nan televizyon, yo ta vrèman renmen genyen des Haïtiens ki reprezante yo konsa dignement. Just for that, so that I don't get in trouble. Lè nou fè reyinyon sa yo, se tout eli ayisyen ameriken yo, kit se New York, yo nan call la tou, yo rankontre avè nou avèk DHS. So, nou, yo gen dwa pa fè bri, men nou la, tout ayisyen ameriken. So, fò m di sa. There we go. Super, as you get it. Thank you so much, Dr. Desulme, avèk State Representative Dottie Joseph, ki te avèk nou nan premye segman sa. Kounye a la, nou pral pati nan dezyèm segman, paske m ta renmen rete avèk Guerline, m ta renmen rete avèk Marlène Bastien, s'il le faut, paske genyen anpil, anpil lòt bagay pou nou kontinye pale sou zafè TPS la, kisa ke l reprezante, ki moun ki kalifye, ki jan de dokiman ke w ap bezwen. Donk pou nou pale de sa, fòk nou tèt frèt pou nou kontinye pale de sa. E sitou jodi a se dimanch, donk nou tou fè mès la avèk ou, hein, paske gen anpil òganizasyon la, ou konprann, gen anpil lòt bagay ke moun yo ta fè. Sèl sa m mande w, tanpri Ayisyen, petèt an tèm de motivasyon. You know what? Let me do the motivation. We always do motivation of the day, which is like a 2 minutes. So I gotta do the motivation of the day. Yes, let's do that anvan m retounen avèk guest yo, because m anvi pale avè w ou menm. Yes, m anvi pale avè w ou menm. Ou menm, yeah. Yeah. Thank you so much, Fairwell TV. Yes, greatly appreciated. Moun o nivo de New York, Massachusetts in the build. Wow, people all around the world watching. Oh, very good. I love it. Ok, kiyès ki kalifye pou dosye TPS la? We'll talk about it, but it's never too late to do motivation of the day. Ok, kòm ou konnen, Let's Talk with James Pierre se lendi o vandredi. Jodi a se yon emisyon espesyal sou imigrasyon, sitou sou dosye TPS la, kote nou vin avèk yon panèl de moun ki t ap goumen, ki toujou ap goumen pou dosye TPS la, ki konnen l trè byen, olye de mwen menm ki vin jis ba w de nouvèl, de moun ke m vrèman respekte, ke m renmen pou travay ke yo ap fè nan kominote a. Motivasyon an, se toujou yon kourtwazi de kabinè avoka Mèt Champagne avèk Mèt Vladimir Champagne, de potorik gason gen plis pase 40 an ap goumen nan zafè imigrasyon nan tout Etazini an pou Ayisyen. Ke l se aksidan, ke l se imigrasyon, ke l se dosye fanmi, maryaj, divòs, oudimwens, sitou nan zafè TPS sa tou. Donk, rele Mèt Ronald Surin oudimwens Mèt Vladimir Champagne nan 954 463 0709, nimewo a sou ekran an, ekri l, 954 463 0709. Men motivasyon an. I like to do that. I like to come closer. Can I come closer to the camera? Yeah, the better that. Men motivasyon an pou ou an bon kreyòl. Li ka pou ou, li ka pa pou ou, men li ka pou yon lòt moun. Ayisyen. Gon mo m ta renmen ke w aplike l chak jou si w bezwen avanse pi lwen nan lavi w. Li rele apresyasyon. Wi, apresyasyon. Ou dwe aprann apresye, sa p ap retire anyen sou ou. Lè w rankontre nan lari de lidè tankou Daddy Joseph, tankou Alix Desulmé, tankou Marlène Bastien, tankou Guerline, yon pleyad de moun ke w rankontre, tankou yon bann fanm k ap goumen, k ap bat dlo pou fè bè. Sèl sa yo bezwen nan men w, yo bezwen apresyasyon. Yo bezwen ke ou men nan lavi w ou di moun sa a mèsi. Dèfwa, anpil moun k ap goumen nan bagay imigrasyon la, yo gen dwa pa di nou sa, yo pa menm gen tan pou yo manje. Yo pa menm gen tan pou yo pran yon brek tèlman y ap reponn apèl moun, tèlman y ap kondi plizyè èdtan pou yo ede w. E yo fè l ak tout kè yo. Tankou jodi a la, avèk tout kè nou nou fè l. Men, èske w apresye sa? Paske si w apresye, lòt moun ap apresye tou. Gen yon sèl mo ou gen dwa di moun sa a. Nan anglè a yo di you make my day. Ou fè moun sa a gen plis fòs pou l kontinye batay pou plizyè lòt moun ke l pa menm konnen. Menm jan tou, gen yon sèl grenn mo ou gen dwa di moun sa a, lefètke w pa apresye, ki fè moun sa a di tèt li, Hum, ou kwè m dwe kontinye fè sa? Ou kwè pa gen anpil lòt moun menm jan avèk moun sa ki pa apresye sa m ap fè a? Apresyasyon vle di anpil bagay pou anpil moun. Aprann pitit ou apresye. Apresye pitit ou pou sa l fè. Sispann konpare l avèk lòt pitit moun. O, ou te ka pitit entèl, ou te ka entèl. Èske w apresye pa l ap fè a? Èske w apresye lefètke l vin nan yon peyi ki pa peyi l? Omwen kounye a l ap aprann pale anglè. Omwen l ap degaje l. Apresyasyon, èske w apresye moun ki bò kote w yo? Èske w apresye lefètke w gen yon travay? Èske w apresye kounye a lefètke w pral kalifye pou w gen papye travay? Oudimwens w ap plenyen toujou, a bon se rezidans lan, a bon se citizen nan. Lè w pa apresye ou toujou ap plenyen. E nivo plenyen w pa janm fini. Ou gen viza, w ap plenyen pou TPS. Ou gen TPS, w ap plenyen pou rezidans. Ou gen rezidans, w ap plenyen pou sitwayen ameriken. Ou gen sitwayen ameriken, w ap plenyen pou, wi, m pa gen lajan. Ou gen lajan, w ap plenyen paske w pa gen tan. Apresyasyon. Se mo jounen an pou ou menm. Ankò yon fwa, kòm ou konnen l, that's my buddies, I love them. I love these guys. Yo pi jèn pase m, by the way. Look at them on the picture. Pa konn sa mesye sa yo sèvi. Mwen k nèg Jeremi k ap manje k bon lam veritab, m wè nèg sa yo pi fre pase m. Pa konn sa yo fè. They look good. And I love them because yo travay di, yo fè sa y ap fè a byen. Rele kabinè avoka Mèt Champagne avèk Mèt Surin, 954 463 07 09. An nou pati non la a. Kiyès ki kalifye pou dosye TPS la? Kiyès ki pa kalifye? Kisa l vle di? There we go. You are watching Let's Talk with James Pierre. Ok, here we go again. Kounye a la, nou pral pran kesyon moun yo. M pral ouvri liy lan pou m kapab pran de kesyon, pou nou menm nou kapab di m sa nou panse de ki kesyon ke nou gen pou avoka yo, etc. Paske anpil fwa m gen dwa mwen m ap eksplike nou, n ap eksplike, men nou menm nou gen lòt bagay ke nou bezwen resanti. But avan ke m fè sa, m ta renmen pale w de enpòtans jèn e enpòtans fanm nan kominote nou an. Se sa k fè I'm so proud to welcome on the show the one and only Shirley, the one and only, the beauty, the one, Shirley Sky. Thank you so much, my love, for being here on the show. Listen, I'm ready to celebrate. Listen, I'm so ready. I am so ready. Nou dwe selebre e ou dwe selebre paske, I mean, double celebration. Congratulations as well. Freshly graduated. Oh, thank you. Thank you. Ozetazini, sa vle di anpil. Yes, so many to be grateful for. It's all in once. It's my graduation, my mother's 60th birthday party, and redesignation of TPS for Haitian. Oh my goodness. Ou menm ou t ap goumen anpil tou pou zafè TPS, pataje anpil enfòmasyon, sitou Haitian Bridge Alliance, ankouraje jèn parèy ou, ou se yon atis ki trè koni, men ou te deside antre nan batay la pou kapab extend TPS pou Ayisyen. Anpil moun, fwa ou te jwenn kritik des Ayisyen ki t ap di, ah, machè, kite bagay sa, ou gen timoun, al fè lòt aktivite. Men ou te wè nesesite pou fè l, e m kwè ke lè yon bagay bon fèt, fòk nou kapab gen kouraj pou n selebre moun, pou n kapab di moun mèsi. M vle di w mèsi piblikman pou sa. Mèsi a ou menm, James, ki toujou kite platfòm ou ouvè pou enfòmasyon sa yo pase. Si nou pa gen platfòm ou an, nenpòt sa nou di, li, moun yo pa jwenn li. Se ou menm ki pou konekte nou. Ou di yon bagay ki tèlman enpòtan. Anpil kritik. Menm nan kanpay nou te fè avèk atis yo, gen anpil moun. Mwen sonje yon voice note ki vin jwenn mwen espesifikman de Farah Laurier ki panse ke mouvman sa n ap fè a la, se pa bon mouvman. Nou pa sipoze bay presyon konsa. E m panse se paske te gen anpil moun ki pa konprann ki diferans ki genyen ant redezinyasyon TPS avèk lè yo ba w yon ti ekstansyon oubyen lè yo di konsa al renouvle l. Redezinyasyon TPS la vle di ke gen 150 000 Ayisyen ki nan peyi a la ki pa gen papye, se pa moun 12 janvye yo sèlman. Tout moun sa yo yo antre anba TPS. Sa vle di ke Guerline Joseph avèk Haitian Bridge Alliance, mwen menm ki fè ti efò m pou m fè ti pati pa m nan avèk travay volontè la, se tout yon ekip moun ki gen lontan, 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 e pou travay n ap fè a, viktwa sa a. James, come on, come on, come on! Ou dwe vin Jeremi pou n selebre. Ou dwe vin Jeremi kote m ye lakay mwen Jeremi pou n selebre. I love you, girl. You are doing good. Huh? Pou n al manje lam veritab Jeremi. Pou n al manje lam veritab. Yes. Okay, perfect. We want to say a good thank you paske, yo, fòk nou aprann selebre moun k ap fè bagay serye, moun ki ap fè choz ekstraòdinè. E m kapab di w, Shirley Sky, se modèl sa yo nou bezwen. Nou bezwen plis jèn konsa ki kòmanse nan kominote pa nou an, ki vle rantre e ki vle travay pou nou avanse. Ok, let's bring back the panel, paske m vrèman bezwen kounye a antre nan manman kesyon an avèk, by the way, a big shout out to my dear brother, Jean-Claude Junior Vaval, ki pral rejwenn nou nan kèlke enstan pou nou kontinye pale de zafè viktwa TPS la. But first, nou pa ka rate okazyon sa pou nou pa vini avèk nou des avoka e an menm des òganizasyon k ap goumen nan kominote ayisyèn nan pou nou pale de dosye TPS la. We wanna welcome, there we go, let's welcome them all, right. Let's welcome all of them, all of the good, the best, the solid nan kominote pa nou an. Mèt Ronald Surin, ou toujou avèk nou, Mèt Vladimir Champagne, mesye, menm lè dimanch, Marlène, m pa konn si w wè mesye yo, menm lè dimanch, mesye yo fre, Guerline ki back avèk nou as well, e Mèt Vladimir Champagne, mèsi anpil lefètke w avèk nou jodi a. Bonswa James, bonswa Mèt Surin, bonswa a Marlène Bastien e Guerline Joseph, ke m t ap tande avan. E konpliman ankò yon fwa pou tout bon travay ke n ap fè. Marlène se yon moun, yon dam ki enbatab nan kominote a. Sa se yon dam depi anpil, anpil, anpil ane. Nou konnen l toujou sou beton an e li enfatigab e reyèlman pa gen jan ke nou ka remèsye w jodi a la. Guerline Joseph, nou pa ko janm rankontre avè w an pèsòn, men nou gen plizyè moun ki pale nou de travay ke w ap fè e nou konnen ke gen kliyan nou tou ki di nou ke yo konnen w e ou konnen de yo tou. Ankò yon fwa, mèsi bokou. E Mèt Surin, nou konnen w te legliz la, ou fèk sot legliz, nou konnen ke ou kouri kanmenm. Si ou pa t ap preche maten an, se ke se chans. Mwen, m te fèk sot legliz, m kouri vin la ankò yon fwa. Mèsi pou tout moun tou. E pou Doktè Alix Desulmé, ki te la toutalè a tou. Mèsi ankò yon fwa. Yeah. Non, super, paske sa montre nivo de sakrifis la. Lè jou dimanch se jou plizoumwen fanmi, et cetera, lòt aktivite, lè nou gon nouvèl konsa, nou menm kòm kominote, Mèt Ronald Surin, ki li menm gen legliz, li gen plizyè lòt aktivite pou l al fè, ke l deside vin la pou nou pale de sa, sa vle di anpil pou mwen. Menm si ke nou pral kontinye pale de li tout semèn nan, men m te vle jodi a gen yon espesyal. Mèt Ronald Surin. Bonswa James, mèsi ankò pou ou menm ki toujou mete tan w avèk sèvis ou pou pèp la, pou kominote a, nou apresye w anpil enfiniman. E n byen kontan ou akoste w avèk yon bann fanm vanyan aprè midi a la. Men peyi Dayiti a la peyi gen fanm vanyan mezanmi. De tout fason, nou apresye le fèt ke w konekte a Old Guard, tankou mwen menm Malèn Mèt Chanpay yo avèk Millennial yo ki pral pran la relèv. E yo di yon bon lidè se moun ki asire tranzisyon e Malèn li bon nan sa, li fè ke nou menm gen kontiniyite nan kominote nou an e nou jwenn jèn ki byen prepare k ap avanse batay la pi lwen ke nou te ka mennen l. So nan sans sa a, nou kite politisyen ap fè travay yo sou beton an, nou menm nou rete dèyè a nan courtroom yo, n ap ede pèp la manniganse pou yo wè kijan yo ka jwenn benefis ki disponib a yo menm. Pafwa menm lè benefis la yo ba li yo l, sa pa vle di ke nesesèman yo kapab jwenn li pèsonèlman si pa gen yon moun ki dèyè a k ap sekouwe yo, k ap segonde yo, ki pou fè yo jwenn sa yo merite. Nou di mesye dam sa yo k ap batay nan politik la, mèsi anpil pou konba. Bon Malèn menm m pa konnen si dam sa janm dòmi, fò m ta fè yon ti espyonaj pou m wè si li menm li gen kabann lakay li, paske li menm li nan tout kote pou l ap batay pou pèp la depi m konnen l, li menm se sa li fè. Guerline m pa konnen ou gen anpil gwo soulye pou rantre ladan l, batay la li pa senp, li pa fasil, men nou konnen avèk detèminasyon, avèk lidèchip ou, bagay yo ap kontinye. Toutafè. Non, moun sa yo m kapab di w se yon travay ekstraòdinè. Mwen m konn ap pale avèk Guerline paske nou gen yon dekalaj dè, m konn mande kouman l dòmi. Se yon inèdtan, dezèdtan. Marlène soti nan yon meeting, li nan lari a. Li soti nan lari a la, li gen yon lòt reyinyon. Se ekstraòdinè. Mèt Champagne, Mèt Surin, ofis nou an toujou vini nan emisyon sa, nou toujou bay dè enfòmasyon. M ta renmen poze yon kesyon ki, menm si DHS poko bay dè detay sou li, ki jan de moun ki kalifye pou sa? Paske DHS kòmanse di se moun ki pa gen anyen nan men yo. Ann di yon moun ki Etazini, kounye a la, paske dan enfòmasyon DHS bay la, li di ke se pou COVID-19 avèk dosye sekirite. Donk, anpil fwa, moun ki fè azil, se pou dosye sekirite. Èske sa ta vle di si yon moun fè azil politik, kèlke pa, li kapab kalifye anndan desizyon sa, menm si, tankou jan m di, gon bann detay ke DHS pral fè soti, e sè si ke pwobableman lendi oubyen madi, ke n ap kapab update moun yo de sa? Bon, James, si ou adrese kesyon sa a mwen menm, pou yon moun kalifye nan tps la, premyèman, fò li dorijin ayisyèn, sa vle di li sitwayen ayisyen li ye. Fò li se yon moun, oubyen dènye peyi li te abite a, se te Ayiti li te ye. Sa a, se yon kesyon nou pral bezwen adrese pou moun ki te pase anpil tan nan lòt peyi yo, si yo te gen rezidans, èske sa kapab afekte yo? Fò moun sa te prezan nan peyi a avan oubyen apati de 21 me 2021 an. Fò moun sa a pa gen dosye kriminèl, sa vle di li gen plis ke 2 misdemeanor oubyen li gen yon felony. Fò moun sa pa yon menas pou sekirite nasyonal la, e gen plizyè lòt teknikalite tankou fò moun sa yo pa t pèsekitè, tankou moun ki te konn pèsekite moun pou kesyon politik oubyen kèlkonk, e fò moun sa yo pa gen dosye kriminèl. So gen plizyè kondisyon yo pral bezwen reyini, men an reyalite se baz sa yo pou moun genyen pou kapab youn nan moun ki detèmine, ki kalifye pou tps la. Gen anpil moun ki, 80 pousan de moun sa yo ki soti resamman, ki soti Brezil, Chili e lòt kote, Meksik, yo nan removal proceeding, sètadi ke yo gen dosye yo devan tribinal. Meyè apwoch pou yo fè a, se pou nou jwenn si tribinal la ka avèk administratively close the case. Sa vle di, yo fèmen dosye sa a nan tribinal pou yo pa kontinye pèsekite oubyen pwosekite moun sa yo, pa pèsekite egzakteman, men pwosekite moun sa yo pou yo kapab gen posiblite pou yo rejwi, aplike pou yo rejwi tps la, mwayennan ke yo menm yo ranpli tout kondisyon lalwa mande yo. Ekstrèmeman enpòtan sou sa ke w di a. Dabò, nou konnen ke Marlène, mèsi anpil ou ban nou on bon ti tan, men nou konnen ke gen anpil lòt aktivite ke ou menm ou gen pou fè. M pa konn si gen yon, m konnen ke òganizasyon la, I put it right here on the screen, we gotta put it back again, pou nou asire nou ke òganizasyon pa w la, nou ede anpil nan dosye imigrasyon tou, sitou zafè TPS la, yo kapab toujou rele ofis ou pou kapab ba yo oryantasyon, swa dè avoka ou dimwens dè dokiman, eksetera, ki se 305 756 80 50, ou dimwens yo kapab voye yon email nan info@fanm.org. Donk, se vrèman yon onè chak tan ke nou gen w nan emisyon an, e Marlène, mèsi enfiniman e kontinye travay ke òganizasyon w la fè, sitou nan batay TPS la. Se si ke se p ap dènye emisyon, chak tan gen update n ap kapab gen w avèk nou nan espas sa, Marlène. Se sa, èske m ka salye de avoka ki sou pwogram nan la aprèmidi an, n ap salye yo. Nou gen dèzane depi n ap kolabore avèk yo, donk se toujou yon onè pou nou, se yon onè pou mwen, pou nou pataje platfòm nan avèk yo. Yon sèl bagay m ta renmen di James, avèk Guerline, avèk tout, avèk avoka Surin, avoka Champagne, it's a pleasure. Epi tout telespektatè k ap gade yo, se ke chak 2 fwa pa mwa, Sant Fanm nan, nou genyen reyinyon. Ekstrèmeman enpòtan. Ekstrèmeman enpòtan. Nan reyinyon sa yo, nou fè sa yo rele strategic planning, nou planifye estrateji pou nou konnen kòman nou pral kontinye kanpay lan pou nou ka jwenn lòt benefis. Paske kòm tout moun ki te prezante avan yo, e mwen menm mwen te di ke se yon premye pa. Nou genyen pwojè Dume Promise Act la, nou konnen ki deja pase chanm bas lan, gen anpil travay k ap fèt a nivo nasyonal, a nivo eta Florid lan e a nivo nasyonal, pou nou ka jwenn yon companion bill, yon pwojè lwa entwodui nan Sena a, gen anpil travay ki pou fèt, pa vre? Ebyen, nou menm, travay la se pa fanm ki k ap fè l, se pa Guerline avèk Haitian Bridge Alliance k ap fè l, se pa avoka Surin ki pral fè l, se pa avoka Champagne ki pral fè l, se nou menm, nou menm ki pou fè li. Nou gen patisyon pa nou pou nou jwe, puiske nou konnen gen anpil nan nou ki abite nan Miami-Dade County, 40% nan nou abite nan Florid la, gen anpil nan nou, majorite nan nou abite nan Miami-Dade County, patisipe nan reyinyon sa yo, mezanmi. Rele nou nan 305 756 80 50. Nou gen yon ekip jèn dinamik. Yo te nan reyinyon yè swa e avèk staff Mezon Blanch lan e DHS. Ebyen, yo, donk yon ekip dinamik k ap tann nou. Si nou pa konn, si nou bezwen training sou kòman pou nou òganize yon batay, yon goumen, ebyen, n ap ba nou li. Si nou bezwen training pou kominikasyon, nou ba nou li. Si nou bezwen talk, konnen ki lè nou ale, lè nou vwayaje, paske talè nou pral kòmanse vwayaje la a, pa vre? Lè nou vwayaje, kisa pou nou di, kòman pou nou di kisa nou bezwen nan sèlman kèlke segond, nou fè training sa yo regilyèman, 2 fwa pa mwa nan Sant Fanm nan. Donk, rele nou mezanmi, patisipe, Sant Fanm nan vle devlope yon baz solid. Kòm nou ka wè, depi yo bezwen moun ki gen estati pwoteje yo, yo bezwen DACA, yo rele nou. Kòman yo, kòm, poukisa yo rele nou? Se paske, ebyen, nou devlope baz sa yo, nou ede nou. Donk, vin patisipe se nan reyinyon kominotè yo k ap fèt 2 fwa pa mwa, epi patisipe, epi James, pou fini, apre m fin salye 2 bon zanmi, 2 lidè k ap fè yon travay solid nan kominote a, epi apre m fin salye jèn lidè ekstraòdinè nou an, e pa vre, k ap fè yon travay ekstraòdinè tou. E m ta renmen di konpliman w, James, pou konstans ou nan sosyete Koukouy, nou di DK, devouman ak konstans. Donk, DK, James Pierre, DK. Mèsi. E bòn jounen. Thank you so much, Marlène Bastien. We know we love you. It's no longer about a stranger, it's about love. M renmen moun k ap fè travay ekstraòdinè nan kominote a, sitou fanm. Ankò yon fwa, ou bezwen resous pou sa, rele fanm, al patisipe nan reyinyon, aprann gen update yo de kisa k fèt. Rete konekte paske koneksyon vle di anpil, anpil. Fanm 305 756 80 50. Prè, fè yon screenshot de ekran an, pran nimewo a pou pa vin di ke w pa t konnen, epi pou konnen kijan ke ou kapab avanse. M ta renmen retounen avèk rès panèl la pou nou kontinye. Let's bring back Guerline and also both attorneys. Yes! Super good in the community, paske m renmen pale de kritè yo pou kòman ke n ap avanse. Guerline, ou te nan reyinyon yè la avèk DHS epi Mezon Blanch. Detay ke m konnen ke nou pral gen update plizoumwen nan jou k ap vini yo, men detay m ta renmen konnen, yo mansyone se moun ki pa gen anyen nan men yo deja. Ann di ke yon moun, si l te voye, petèt avoka Surin ou dimwens Champagne kapab jump on that, yon moun ki gen yon pwosesis de nan anndan imigrasyon, swa pwosesis de maryaj ou dimwens k ap tann yon kat travay, èske moun sa kèlkepa l ap kapab kalifye pou anba TPS sa tou, Guerline? E mwen kapab bay avoka yo reponn dabò, epi mwen kapab ajoute sou sa. Mwen kapab apre sa bay enfòmasyon ke nou genyen e de ki ap vini dirèkteman de administrasyon an. Men dabò, mwen kapab kite avoka yo reponn dabò. Ok. Mèt Champagne, ou kapab adrese sa, oubyen? Alezi, Mèt Surin, sa w di? Ou èske ou te tande kesyon an, èske pou ki moun ki ka benefisye l, si yon moun gen aplikasyon rezidans oubyen kèlkonk, kiyès ki ka patisipe nan TPS la? E premyèman, yon moun gen dwa gen diferan tip de dosye, diferan tip de soulajman ki pou ede w nan pwosesis pou legalize w stati w bò isi an. Si se yon moun ki an di li nan pwosesis de depòtasyon devan tribinal, e moun sa gen yon aplikasyon azil politik oubyen li gen yon ajisteman ki pending devan USCIS, moun sa toujou kapab gen TPS, se yon jis yon lòt fòm de soulajman. TPS pa yon solisyon a 100 pousan pou tèt pa l, se jis yon ti, se yon ti soulajman li ye tou piti. Ou kapab toujou aplike pou ajisteman, si ajisteman an pa mache, omwen ou konnen gen TPS lan ki la kòm bakòp pou yo ka pa depòte w nan peyi an. Menm jan tou, si w gen yon dosye azil politik devan tribinal, ou kapab toujou aplike pou TPS, paske si azil lan pa mache, ou gen TPS lan pou kounye la, oubyen omwen ou konnen ou gen yon lòt fòm de soulajman kòm bakòp. Wi, egzakteman, e mèsi bokou, Mèt Champagne. Se reyalite a. E nou menm, bò kote pa nou, nou ap gen reyinyon avèk, n ap travay sere avèk administrasyon an, avèk Mezon Blanch, avèk DHS, avèk tout depatman yo pou nou kapab jwenn de enfòmasyon ki konkrèt pou nou kapab patisipe avèk moun yo. Youn nan pi gwo konsèn ke nou genyen, youn nan pi gwo bagay ke nou vle fè moun yo konnen, se ke pou le moman poko genyen ankenn fason pou yo aplike, paske yo poko mete li deyò. Byen ke yo fè anonsman an, men pwogram nan, pa, ou pa bezwen al fè tèt ou cho pou konnen fò w kouri demen maten pou w al fè aplikasyon, paske li p ap posib. Se pou tann, epi n ap toujou travay pou pote bon jan enfòmasyon ba ou. N ap toujou kominike avèk James Pierre, avèk lòt moun ki kapab ba ou bon jan enfòmasyon. Youn nan pwoblèm ke nou menm nou ap simonte nan kominote ayisyèn nan, se koze misenfòmasyon, se koze mank de konpreyansyon. Alò, gen, kòm mwen wè, tou lè de avoka yo soti legliz, Labib di konsa ke pèp mwen peri pa mank de konpreyansyon. Nou menm travay pa nou se pou nou pote bon jan enfòmasyon pou w kapab konnen egzakteman kisa pou w fè, ki lè pou w fè l, ki jan pou w fè l. E se sa ke nou menm nou pwomèt ou. N ap kontinye batay e n ap travay sere sere avèk gouvèneman ameriken an pou n kapab jwenn solisyon pou nou. M kontan ke w mansyone sa, Guerline, paske se youn nan bagay ki ap sakaje kominote pa nou an. Mwen menm avèk Mèt Champagne, Mèt Surin, m toujou fè dè mezi. E pa de apèl m pa resevwa depi apre desizyon an. Menm anvan desizyon an ke nou te gentan poste l, Mèt Champagne, Mèt Surin, nou te gentan genyen li, nou te gentan poste l. Gon bagay yo rele kredibilite e non sansasyon. Lè w gon metye ke w ap fè, fòk ou chèche dè enfòmasyon e dè enfòmasyon ki accurate pou kapab bay li. Moun yo poze. Rete tann an atandan, n ap ba nou dè enfòmasyon ke nou genyen ki disponib, epi lè lòt enfòmasyon yo vini, n ap kontinye bay yo. An menm tan tou, se pa nou tout k ap kab kalifye pou TPS la. Paske nou sot tande Mèt Ronald Swink sot pale w dè kritè dabò ki genyen. E m vini sou kesyon sa paske m gentan kòmanse resevwa kesyon. Gen yon moun ki mande mwen, si l te nan peyi a avan 21 me, men li te pati, l ale yon lòt kote, èske si l retounen demen Ozetazini, sa vle di ke l ap kapab kalifye? Bon, mèsi Guerline. Èske sa vle di ke l ap kapab kalifye paske l te nan peyi a deja, li pati kounye a l al yon lòt kote? Li tande sa fèt, èske si nou gentan retounen, l ap kapab kalifye pou sa? Mwen kapab kite avoka yo reponn sa tou, men bagay la klè. Si ou te la nan peyi a, e vandredi ki sot pase a, vandredi 21 e me. So, se dat la, ou pa, se sa k fè yo di nou trè byen, pa kouri vin antre pou panse ke ou kapab kalifye. Paske nou kapab, si nou sonje, gen anpil moun ki te vini apre 2010, e jiska prezan ki rete san papye. Paske depi ou gentan manke window, fenèt ke yo bay pou ou nan peyi a, si ou manke li, mezanmi nou p ap ka kalifye. M ap pase avèk avoka yo pou yo ba nou plis enfòmasyon. I think that he's on mute. Okay, there we go. Okay, Mèt Champagne, there we go. Sorry. Yes, merci beaucoup. James, sa ke kesyon ke yo sot poze la, se menm bagay la ki te rive an 2010. Sonje ke vè zòn 2009, te gen yon bann moun ki te kite peyi an, yo leve al Kanada. Se ki se yo rive Kanada epi yo vin bay TPS. Kounye a la de Kanada y ap telefone, y ap di, èske m ka janbe fwontyè a? E gen plizyè ki eseye janbe fwontyè a kounye a la, y arete yo. Se ki siyifi, non, si ou pa nan peyi an, si w ap tande kounye a la se Sendomeng ke w ye, oubyen ou Ayiti, oubyen ou Chili, non, ou pa ka kouri vini paske yo pral arete w kounye a la. Ekstrèmman enpòtan, lwa a klè, fò ke le 21 me 2021, ou te nan peyi an. Fò ke w ka etabli se sitwayen ameriken ke w ye. Fò ke, kounye a pral gen plizyè isi. E timoun ayisyen fè Venezuela yo. E timoun ayisyen fè o Brezil yo. E timoun ayisyen fè Chili ke yo antre isi avè yo. Nou wè ke Batistè yo di chilyen. Batistè yo di se meksiken ke yo ye. Batistè yo di ke se brezilyen yo ye. Kounye a la, menm bagay, menm batay ki te fèt an 2010 lan, m sipoze Mèt Surin pral oblije fè l avè m pou nou ka pwouve ke timoun sa yo gen derivative citizenship. Yo pral oblije kounye a goumen avèk gouvènman pou montre ke timoun sa yo, yo ka gen nasyonalite paran yo. Kounye a la, e issue sa yo rele firm resettlement. Moun ki te gentan gen rezidans Brezil, moun ki te gentan gen rezidans Chili. Èske gouvènman an pral parèt pou di ke èske moun sa yo, yo te gentan nan lòt peyi, ke teknikman yo ka retounen nan peyi sa a? Èske se menm batay la k pral gen pou refèt ankò? Se menm batay la egzakteman k pral gen pou refèt. Mèt Surin pral gen yon bann travay pou refè ankò. Menm travay ke w te fè an 2010 lan, se ki siyifi tout moun la k ap tande, ebyen rete an kontak paske Federal Register pral pibliye regilasyon yo ki di egzakteman kiyès ki kalifye, kiyès ki pa kalifye e ki delè w ap gen pou aplike. Se ki siyifi rete branche e nou menm la n ap twò kontan avèk Ed James pou nou bay tout nouvèl enfòmasyon ki pral gen, kijan moun ka kalifye. Wi. E mwen vle tou senpleman ajoute, James, ke nou ap batay anpil pou kritè sa yo, pa egzanp, pou nou wè kòman ke nou kapab travay avèk administrasyon an pou kapab amelyore yon fason pou jan de kritè sa ke mèt Champagne sot mansyone, pou ka pa genyen twòp, twòp, twòp e pwoblèm. Alò, e jan ke li di, n ap kontinye travay e n ap pote bon jan enfòmasyon pou nou. Trè trè byen. I wanted to bring as well youn nan moun ki ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote ayisyèn nan, Jean Claude Junior Vaval, e ki ap fè prèske menm travay ke nou menm n ap fè e pa bò isit, ki pral live tou a, m kwè 3 zè 30 ou 4 è 30, ki ap pale de dosye TPS yo. Jean Claude Junior Vaval, yon Ayisyen e ki pa pran souf non la, sitou nan zafè Ayiti pou pa bò isit. Vaval, m wè drapo Ayiti a dèyè do w, donk ou pa bezwen di m ke w jan w kontan pou yon nouvèl konsa e ki tonbe, paske nou pale anpil de sa. Bon, se, m pa konn si w resevwa m, James. Trè byen. Mèsi. Se yon onè, yon tout privilèj, yon plezi. Bon, m pa t gentan wè, m pa t gentan wè Marlène Bastien. M tande pale de Guerline Joseph anpil. Mwen antre nan platfòm pa yo a, m gade, m pataje. M salye 2 avoka sa yo, toujou avè w, k ap fè menm travay lan. E pandan m la, m ap pran nòt nan sa y ap di. Ou wè sa? Pandan y ap pale, m pa di anyen, mwen m ap pran nòt. Mwen m panse w ta pral kontinye toujou, mwen m kontinye pran nòt. Paske, pa bliye, travay lan pa fasil. Chak moun gen platfòm pa yo, men plis nou kwaze platfòm yo ansanm, se plis kominote a ap jwenn enfòmasyon. Gen moun la ki poko ka gade pa w la. M gentan share li. Gen moun ki ap gade James. Gen moun la tou a 4 è 30 k ap tann ke nou pote enfòmasyon pou yo. Enfòmasyon se ki? E se kredibilite sa. Pandan m ap pale avè nou la, gen moun k ap rele m la, k ap di m, yo wè moun ap mande kòb pou yo aplike. M di, woy Bondye papa m, mechanste. Nou bezwen, we need to put that word out. Poko gen anyen, Federal Register poko mete anyen, jan Guerline di la. Pa bay yon goud. E gon kesyon la yo te poze m anpil tou, de moun ki gen azil, yo mande èske yo ka kalifye pou TPS. M tou pran sa a tou. Paske pa bliye, moun ki pi plase pou ba w enfòmasyon, paske mwen avè w, nou pa avoka, nou pa kalifye pou pale de imigrasyon. Men lè se yon avoka k di l, nou gen dwa quote avoka a, nou pote l bay moun nan. E m toujou di tout moun, mwen vle ede w, men moun k ap pi ede w la, se yon moun ki konn imigrasyon, se yon avoka. Fò n pa retire djòb avoka yo nan men yo. E se menm bagay sa ke ni Mèt Champagne ni Mèt Surin toujou di, se ke lè w malad, ou pa al lakay yon avoka, ou al lakay yon doktè. Donk pou ki rezon kounye a la, lè w bezwen bon jan enfòmasyon imigrasyon, ou pa al tcheke Haitian Bridge Alliance, ou pa al tcheke fanm, ou pa al tcheke Mèt Surin, ou pa al tcheke Mèt Champagne. Donk, ou ale move kote alòske ou bezwen pran enfòmasyon. Mèt Champagne, nan ka yon moun ki, Mèt Surin dabò, avan m tounen sou Mèt Champagne, nan ka yon moun ki vini isit avèk viza, moun sa a viza l ekspire, ann di ke viza etidyan pa egzanp, men li rete Ozetazini. Moun sa a, daprè sa k pase nan TPS la, mwen menm sa m konprann, m wè moun sa a li otomatikman kalifye tou pou l kapab jwenn pwoteksyon sa a anba TPS. O, absoliman. Moun sa li te prezan nan peyi a avan, apati de 21 me a, li kalifye, mwayennan ke li menm li overstay, li gentan stati ilegal, li nan youn nan moun ki ilegal nan peyi a. Menm moun ki andeyò peyi a, sèl eksepsyon ki genyen, si moun sa a te vwayaje, pa egzanp, avèk yon pèmisyon imigrasyon, li te deja karaktè imigran, oubyen li te gen yon dosye azil, li vwayaje avèk pèmisyon, gon eksepsyon ki rele casual and innocent. Sa vle di, pou yon rezon li deplase, l al wè yon fanmi, l al fè yon vwayaj. Men si moun nan se te touris li te, li kite peyi a, li retounen nan peyi l, li fè yon lòt vwayaj, li retounen ankò, se yon lòt vizit touris sa vin fè, se pa retounen l retounen sou dat li te ye la avan. So nan sans sa, moun sa ki viza l ekspire a, byen si, li youn nan moun ki kalifye pou aplike. Byen si pa gen moun ki kalifye otomatikman pou gen TPS, men yo kalifye pou yo aplike mwayennan ke yo ranpli tout lòt kondisyon imigrasyon mande yo. Vwala, sa trè enpòtan paske li bon ke nou konnen kiyès ki kalifye, kiyès ki pa kalifye. E yon moun ki isit Ozetazini, petèt Mèt Champagne gen dwa reponn sa, ou di mwens Guerline, moun sa gen viza, viza poko ekspire. Viza valab. Eske moun sa a li kapab aplike pou, e bon, se vre ke nou pral gen de detay yo, un peu plus long, men eske moun sa a plizoumwen nou wè ke moun sa a kapab kalifye pou l kapab genyen l pandan ke l gen de dokiman legal? Wi, nou t ap di moun sa a aplike kanmenm, menm issue sa a te parèt tou an 2010. Gen moun ki te rantre isi kòm touris epi tranblemanntè la vin pase, epi yo aplike pou TPS. USCIS, epòk sa a, gen plizyè nan dosye sa yo ke yo te rejte, yo te deny dosye sa yo. Kounye a la, se travay moun sa avèk avoka l pou al goumen pou asire ke li elijib pou l aplike anba lwa sa a. Menm jan USCIS te deny plizyè moun tou, li di yo ke yo pa t ka pwouve ke se Ayisyen ke yo ye paske yo pa t gen yon swa ekstrè zachiv yo oubyen timoun yo, yo te fèt nan lòt peyi, tandiske paran yo te sitwayen ameriken. Se ki siyifi, si yon moun li te antre sou viza touris, li te la 21 me 2021, wi, li kapab aplike. Vwala, ekstrèmeman enpòtan. Kite m raple moun yo, avan ke m konnen ke Guerline is extremely busy, I'm not sure if you're staying with us. Kite m raple moun yo ke Haitian Bridge Alliance, yes, depi nan kòmansman y ap goumen pou zafè non sèlman ede Ayisyen nan detansyon, ede Ayisyen rantre, ede Ayisyen jwenn papye Ozetazini, men batay TPS la y ap kontinye fè l tou. You can voye yon email bay Haitian Bridge Alliance nan info@haitianbridge.org. Guerline li menm avèk tout staff li ap la pou yo kapab ede w, pou yo kapab di w plizoumwen update ou de enfòmasyon yo, kisa ke w dwe fè, kòman ke ou dwe avanse. M pa konnen si m bay enfòmasyon trè trè byen, Madam Guerline. Wi, enfòmasyon an bay byen, e my brother, nan, m ap rete avèk ou pou toutan ke ou bezwen, paske mwen te dedye la Oh, you're the best. Seigneur. You're the best. You're the best. Avèk le Seigneur, avèk pèp lan, egal n ap bay tout enfòmasyon, egal wi, nou ap kontinye fè sa, e se yon onè pou mwen avèk avoka sa yo ki bay bon enfòmasyon e bon travay nan kominote an, paske twò souvan nou jwenn moun k ap bay movèz enfòmasyon, moun ki pa konprann pawòl yo, gon bagay ki di konsa, tout sa w pa konnen pi gran pase w, pa vre? Alò, li nesesè pou w chèche jwenn bon enfòmasyon pou w kapab non sèlman edike tèt ou, men pou w kapab ede lòt moun ki nan antouraj ou. E nou menm, nou pwomèt ou ke n ap kontinye travay de sere an konsè avèk tout depatman nan administrasyon e Prezidan Biden nan pou n kapab ba nou bon enfòmasyon e pote bon jan soulajman pou nou tou. Travay pa nou, se pa sèlman TPS. Travay pa nou, se pou nou kapab fè sa ki rele build power so that we understand in order for us as a community, the Haitian diaspora in the United States, in order for us to get the changes that we need within our community, we have to build power. There are two different ways to make things move. There is outward, public, where we do things, we get on the streets, we push, but there's also something that is called building relationship, which is key to getting protection, key to getting victories, key to winning for our community. 154,000 people now are eligible to apply for protection. Major, major victory for the Haitian community and your organizations from day one has been on the ground fighting for that to happen, and especially in the month of May, excuse me, which is the Haitian month celebration of the Haitian Heritage Month. So it means a lot to us. Ok, m kontan e m konnen ke Mèt Ronald avèk Mèt Vladimir Champagne toutalè yo pral ale, men m ta renmen petèt poze kèk kesyon kle ke moun yo ap mande nou. Èske avèk TPS sa ke moun sa yo pral genyen, li menm jan avèk ansyen TPS la, moun sa kapab toujou, e si l bezwen ale an Ayiti, l ap kapab ale an Ayiti, ou dimwens avèk TPS sa, li diferan ke l p ap kapab ale an Ayiti? Mwen m panse ke it's the same, but, you know, ou konnen kòman Ayisyen ye. Bon, se, premyèman, Federal Register pa ko parèt avèk tout regilasyon yo. Men kòm se TPS ke l ye, se prèske si l ap sanblab avèk ansyen TPS ke yo te bay an 2010 lan. Sètadi moun yo, y ap ka gon estati ki pwoteje yo pou kounye la kont depòtasyon. Si yo te gon pwosesis devan jij, se prèske si yo ka eseye fè yon mete yon kanpo sou dosye ki devan jij lan, avoka yo ka mande sa pou yo. Epi kounye a la menm, yo aplike pou TPS lan, yo ka aplike pou papye travay tou, anba TPS la tou, e an menm tan tou, yo ka mande pou sa rele travel document anba TPS la tou. Sa se youn nan bagay, yo pa oblije mande pou travel document, men yo ka mande l tou. So, ki siyifi tout detay sa yo pral parèt nan Federal Register, e osito ke yo parèt, mwen menm avèk Mèt Surin, avèk èd ou definitivman, n ap twò kontan pou nou pibliye l, fè kominote a konnen egzakteman ki lè yo ka kòmanse aplike e ki lè delè a sipoze bay pou yo fin voye tout aplikasyon yo. Yeah. M kontan ke w mansyone zafè papye travay la, paske Mèt Ronald, nou menm nou konn enpòtans lè yon moun gen yon papye travay Ozetazini. Se tankou se dinite moun sa ke l retwouve back lè moun sa pa ka travay. Donk avèk TPS sa, moun sa l pral kapab aplike pou papye travay. Oh, absoliman. Youn nan bagay ki vrèman idantifye valè TPS la, se pèmi danplwa a. Si anpil moun ki nan peyi a ki pa gen okenn lòt dosye nan imigrasyon, oubyen yo pa gen lòt fasilite pou yo gen yon pèmi danplwa, otomatikman, y ap gen aksè pou yo kapab gen pèmi danplwa ki kapab ouvri tout pòt pou yo. Men avan m kontinye, James, m ap pran opòtinite pou m salye Guerline paske mwen wè, gentan wè Marlène Bastien nan Guerline, sa vle di tranzisyon an fèt byen rapidman. Li bay yon demonstrasyon la, bon m gentan sezi, m wè se yon fanm total, yon fanm kapital. Men konsa tou James, m ap raple w tou, e patnè nan konba m lan, Mèt Champagne, misye, m ap fè yon ti tripotay, misye gen yon ti abitid. Ay, dimanch aprè midi vè lè sa yo, depi l sot legliz, li gen yon ti bagay dòmi l fè, menm madanm li konnen pou l pa deranje l nan peryòd de tan sa a. M gentan santi sa. E sa k fè m pral rete avè w, m pral kite l ale. M pral kite l ale talè. Sakrifis li fè pou pèp la, pou l la nan moman sa a, e pou l kanpe avè nou, pou l bay enfòmasyon sa yo. Nou gen 22 Vaval te di m menm bagay la. Vaval di m, m konnen se lè dimanch ou dòmi, ou si ke w pral vin fè live. M di Vaval, yo, for the community, fòk nou kanpe e fòk nou fè l. E se menm jan avèk Guerline. Pa bliye ke lè Guerline nan diferan de lè pa nou an. E let's bring back Guerline and Jean-Claude as well. Lè Guerline nan diferan de lè pa nou an, e si Guerline di w l rete avèk ou, trust me, it's, se paske sa vle di anpil, anpil, paske li te gen dwa kounye a la, se dòmi, li te gen dwa kounye a la, se lòt bagay ke l ap fè, but lè l rete, sa vle di anpil, anpil, e ou menm tou Mèt Champagne, e m konnen jan de travay ke w ap fè, m konnen kòman ke ou fatige, kòman ke, it's like a 24/7, men lè, e sa k fè nou pale de motivasyon jodi a, apresyasyon, mwen menm vrèman apresye travay ke nou ap fè a, paske m pa konn konbyen kòb ou ta bay yon moun la pou l vin la, yon jou dimanch, pou l vini, pou l vin enfòme w, pou l vin edike w. An palan de travay, Vaval, travay se libète, se youn nan pi gwo viktwa ke m panse ke kominote pa nou an genyen, lè kounye a yon bann, m pa bezwen pale de gason yo, mwen m plis pale de fanm yo. Lè kounye a yon bann fanm vanyan ki ka travay, yo retwouve dignite yo back, yo pa bezwen yon gason k ap di yo men 20 dola, men bagay. Avèk papye travay sa, moun sa kounye a kapab jenere lajan, li ka al yon kote pou kont pa l, petèt gon bann abi ke l p ap kapab soufri. M pa konn si w nan menm paj avè m, mwen menm Vaval, sa se youn nan pi gwo viktwa pou mwen menm. E pa menm TPS la non, se moun nan kapab travay la, l ka gon idantite nan peyi a. Sa w panse? M pa gentan montre w boutèy chanpay mwen. Se mwen. Non, mwen menm se Herbalife ki nan menm papa m pa gen chanpay. M kite met chanpay sou ekran pito. M poko ka montre w boutèy chanpay mwen, men mwen m pral selebre. Paske ou raple w ke m te gon batay m ap mennen. M te gon batay m ap mennen pou Biden pran pouvwa. M te gon batay m ap mennen pou moun ki pa gen papye, paske mwen vin isit ak yon viza, mwen konn doulè lè w pa gen papye pou travay. M se yon moun ki pa t gen baryè pou m t al dèyè travay. Ou wè jodi an, Jean Galin Doulim, 150 000 moun ki pa gen mwayen pou yo al travay, jodi an yo ka al travay. Sa k fèt la, gen moun ki pa konprann li. Oh non, se rezidans Biden. M vle moun yo konnen ke Biden pa bay rezidans. Se Kongrè ki bay rezidans isit. Ou gon strong Kongrè, yo kwè nan bill ou, jan Marlène Bastien sot di la, batay la poko fini non. Batay la fenk kòmanse. Se yon batay ki fenk kòmanse ke li ye. Yon soulajman pou lafyèv la. Mwen menm m ap ouvè plizyè boutèy chanpay paske X pèsòn ki te vin la yon viza. Gad jan peyi nou ye. Jounen jodi a moun sa a pral kapab bay manje nan yon kay ki ka gen 20 moun. Miltipliye 20 moun pa 150 000 pou wè konbyen moun an Ayiti ki pral viv de sa yo ba nan TPS la. Gen moun ki pa ka konprann. Oh wi, Lamonta a accouché d'une souris. Yo poko konprann nivo sa k rive la. Se yon gwo bout tonton bagay ki rive paske ou nan peyi, viza w fini, ou nan kache. Imajine w, ane pase vè lè konsa, moun sa ki te gen viza nan men l ki fini an k ap rele m, k ap rele w. Hein? K ap frape pòt Guerline a Marlène Bastien, k ap frape pòt tout konpatriyòt. Epi, k ap di Bondye, sa m pral fè Vaval, viza m fini wi, sa w panse m ta fè Vaval, kisa pou m regle la? M ap di non, calm down, pran san w, nou gen yon batay n ap mennen pou mwa de novanm. E se la a m te vle rive. M te vle rive nan moman de kontantman sa yo. Wi, mwen konnen ke se rezidans nou bezwen, men avan rezidans lan, m te bezwen ke moun sa k gen viza a, li gen yon lapè despri. Li konnen ke yo p ap depòte l. Dayè, se kòmsi se yon shield ki vin rekouvri l, yo pa ka foure men pran l. Toutafè, e sitou sa ki enpòtan ou pale de li la, e Vaval, m ta renmen retounen avèk avoka yo sou li, se zafè depòtasyon an. Gen anpil Ayisyen k ap viv isi, lefèt ke moun nan pa gen yon bout papye nan men li, kòman ke moun sa enkyete l? Kòman ke moun sa li gen dwa gen yon pitit, li pa menm ka bay pitit la manje tèlman ke li pè paske li pa ka fè l. E Guerline konn istwa sa yo byen, mèt chanpany, mèt siren, paske yo menm yo up front de sa. Mwen menm lè yo rele m, yo ban m kèk istwa, men menm moun sa yo se nan sa ke y ap viv chak jou. Donk m panse sa son gwo gwo pa ke l ye. Mèt Champagne ou te bay enfòmasyon an deja, m ta renmen raple moun yo paske gen plizyè moun k ap ekri sou li. On moun ki ap fè dosye azil politik, ou kapab toujou gen plizyè lòt dosye nan imigrasyon. Sa ka rive ke dosye TPS la, si ou kalifye pou li, paske pa bliye ke tankou jan w sot di l, DHS li menm pral bay detay yo, si ou kalifye pou li, ou kapab toujou aplike pou li. Egzakteman. Premyèman, si ou te gen yon dosye devan tribinal, asire w ke ou toujou al nan tribinal. Trè enpòtan. Paske si ou pa al nan tribinal, y ap ba w yon òd de depòtasyon an absans ou, ki gen penalite ki mache avè l. Dezyèmman, wi, ou kapab aplike pou TPS. Ou sipoze aplike pou TPS. Depi ou kalifye pou li, aplike pou li. Paske se yon lòt fòm de soulajman ke l genyen an adisyon a nenpòt lòt bagay ke w te fè deja. Rete an kontak avèk avoka w. Si gen lòt mwayen pou regilarize estati w, l ap di w sa tou. TPS lan se yon band-aid li ye pou san an pa koule, men se pa yon geri, se pa yon kouti ke li ye, li pa geri nèt. Wi, li ede paske si w pa t gen kat travay, l ap ede w gen kat travay. Si w te sou depòtasyon, l ap ede yo pa ka depòte w. TPS la ap ede w gen lisans, lisans ap ede w gen, l ap ede w gen papye travay pou w gen lisans. Wi, se yon gwo, se yon bon bagay ke li ye. Men, si ou gen lòt mwayen pou ka regilarize estati w apa de TPS la, chache konn kisa ke li ye, ekstrèmeman enpòtan. Si w gen tribinal, pa di ke w pa pral nan tribinal. Li ekstrèmeman enpòtan, wi, ou kapab gen plizyè fòm de soulajman, un peu devan uscis, un peu devan jij, sa depan. E tankou jan nou sot di l, e Vaval sot pase l nan emisyon pa l la ke nou menm nou raple moun yo, jiskaprezan poko genyen okenn kote pou aplike pou TPS. Donk pa al pran, bay okenn moun lajan pou kapab aplike w pou TPS. Se sa Mèt Ronald Surin? Wi, absoliman. Federal Register y ap pibliye ki dat, ki kote e a ki frè ke nou menm nou ka gon yon estimasyon plizoumwen kounye a, men yo pral bay tout detay sa yo, ki kote pou voye aplikasyon an, ki lè ak kòman y ap kòmanse resevwa aplikasyon yo. N ap sonje ke gen 3 kategori moun ki tonbe anba TPS la. Gen moun ki pa t gen anyen menm, gen moun ki gen dosye yo devan jij ki nan pwosesis, e gen moun ki fini ki gen òd de depòtasyon. Swivan klasifikasyon, yo pral detèmine ki benefis TPS la pote pou ou ou non. Pa egzanp, gen moun ki gen dosye nan tribinal la ki gen azil, li gen dwa pou yon rezon li kontinye azil la, si l bezwen rantre madanm li a pitit li, konsideran avèk estrateji l avèk avoka l, si ka azil la li gen fòs, li strong. Konsa tou, gen moun li gen dwa, se li mande fèmen azil la, administrativman fèmen l, pou l ka jwi TPS la, si TPS la ba yon lòt 5, 10 an, m pa konnen konbyen tan, jiskaske l vin rezidans, li kapab woule konsa. So, gen anpil estrateji yon moun pral bezwen aplike, bagay sa endividyèlman yo detèmine, pa an mas pou di tout sa moun fè e li pral fè tou. So, sètadi si yon moun gen avoka, li trè enpòtan pou l rete an kominikasyon avè l, pou l ka konnen ki meyè estrateji k ap aplikab pou li, oubyen si moun sa sou depòtasyon pou l konnen ki konsekans sa pral fèt lè l gen yon dosye k prezante devan imigrasyon. M ta renmen mennen 2 avoka yo pou m poze ti kesyon sa, paske li gen dwa parèt griyen dan, men li serye. Ann di ke m vin isi, m marye avèk, se yon kesyon ke l ye, de tout fason, m vin isi, m marye avèk yon sitwayèn amerikèn, men pou rezon l t ap ban m gwo pwoblèm nan kay la, papye m toujou nan imigrasyon, pou m rasire m, èske m ka toujou aplike pou TPS la? Byen si, ou ka toujou aplike pou TPS. Nou resevwa omwen menm 7 kout fil sa yo pa semèn. Moun ki rantre sou K1 Visa, epi kou yo vin isi, swa madanm nan di l pa renmen fòm tèt yo ankò, oubyen mesye a di l pa renmen fòm tèt dam nan ankò, ensi li pa pral, li p ap aplike pou li, oubyen li pa pral nan entèvyou. Se ki fè pou ekstrèmman enpòtan aplike pou TPS, moun ki tonbe nan kategori sa. Ok, trè byen. Paske si kounye a la, e Guerline di l pa renmen fòm tèt mwen, e m konnen ke ou menm depi w gen yon dosye imigrasyon, dosye azil, ou menm w ap toujou e kalifye anba l, e tankou jan nou bay dè enfòmasyon sou li deja, se si ou menm ou gen dè dokiman ki legal nan peyi a, ou gen dwa pa ka kalifye pou dosye a, menm si ke nou konnen ke genyen plis detay ki pral vini e sou sa. Moun yo kontinye ap poze nou menm kesyon an, èske yon moun ou kapab vwayaje avèk TPS la? M pa konnen an tèm de rapèl, e si w kapab fè sa Mèt Sire, men m panse ke nou te di moun yo wi, w ap kapab vwayaje avèk TPS la. Premyèman, wi, moun sa li kapab fè demann pèmi vwayaj, yo rele advance parole. Sètadi ke advance parole la se yon kondisyon ke imigrasyon pèmèt ou vwayaje avèk yon garanti prèske lè w ap retounen y ap kite w rantre. Se sa l ye, si w leve w ale konsa, kote w tonbe, sa k rive w rive w. Men ou ale avèk pèmisyon sa. Men youn nan bagay ki trè enpòtan pou n konprann, tout moun ki pa sitwayen ameriken, ki pa gen rezidans, li kalifye pou TPS. Tout tan li pa gen yon estati pèmanan, li kalifye pou TPS. Si w gen yon aplikasyon rezidans, ou ka toujou aplike pou TPS. Ou gen yon aplikasyon azil, ou ka toujou aplike pou TPS. E si ou menm dosye w an apèl, ou gen nenpòt lòt aplikasyon w gen, TPS la se yon bakòp li ye kòm pwoteksyon pou yo pa depòte w, kèlkeswa sikonstans ki vin rive nan sitiyasyon w lan. TPS la pa yon soulajman, m kwè Guerline te di sa, ki pèmanan, se yon bagay tanporè, men li menm se yon pwoteksyon li ye, an atandan ke w gen yon bagay ki asire w de fason pèmanan ke ou p ap bezwen TPS la ankò. Èske gon limit pou lè w ap mande demand de vwayaj ou dimwens pa gon limit par ane, menm lè w gen TPS pou w di ok m ka vwayaje on fwa pa ane oubyen depi w fè demand lan, depi l agreye, donk ou otomatikman kapab vwayaje sou li? Jeneralman, yo agreye vwayaj la mwayennan ke ou bay imigrasyon yon rezon pou kisa w vwayaje a. Se pa, ou pa vini yon rezidan, ou gen touris, ou a chak ou monte desann Ayiti. Ou gen dwa gen yon ti boubout la, ou konprann, m pa ka ret tann, kè m cho. Bon, wi, pa egzanp, gen moun ki gen fanmi yo pa wè pandan dèzane, yo gen moun ki malad, yo gen lanmò, tout sa se rezon ki akseptab. Men si w di m gon dam Ayiti la, m ta renmen al wè l de tanzantan, trè souvan, paske bèl dam sa m pa vle kite l pou lòt moun ap gade l, li gen dwa yon pwoblèm pou ap plede monte desann konsa. Epi anplis, yon avètisman, si yon moun gon dosye azil politik, ou vle pousuiv azil sa a, ou vwayaje retounen nan peyi kote ou te di w pè la, li vin konpwomi aplikasyon azil ou a. So sa vle di se pa yon bagay ki pou tout moun, estratejikman yon moun dwe detèmine èske se yon bagay ki nan favè l oubyen ki ka koze l tò pli ta, si pa egzanp pa gen TPS la, l ap kontinye azil la oubyen si l vle kontinye pousuiv demann azil politik la. Monchè, sa w di a la, non sèlman m ap pran nòt, m wè Vava ap pran nòt tou, li ekstrèmeman enpòtan wi. Sa, ou wè sa w di la, bon, li pi enpòtan ke menm bagay TPS. Paske yo gen dwa ba w TPS la, epi ou menm, ou tou kraze tout lòt dosye pou rezidans pa w ki te pral avanse. Ou te pral di yon bagay, Guerline. Wi, m ta pral di w, se egzakteman sa ke m ta pral ajoute, sitou sou moun ki vle vwayaje antre sòti. Fò nou sonje ke rezon ki fè ke yo ba nou TPS se paske nou di peyi a pa ka resevwa nou, pou yon rezon ou yon lòt. Ensekirite avèk COVID. Egzakteman. Si ke gen ensekirite, genyen pwoblèm, egal antre sòti an, se yon bagay ki kontradi rezon pour laquelle ke nou genyen pwoteksyon an. E jan ke avoka sot di ou, si ke ou aplike pou azil, epi ou tounen nan peyi an, se ke ou pa gen pwoblèm. Se sa ki fè, fò nou mete tèt nou sou zèpòl nou, fò nou chache bon jan enfòmasyon, fò nou konprann sa n ap fè lè nou ap fè li. Pou nou pa lage tèt nou ankò nan pwoblèm. Paske li vrèman, vrèman danjere. Li vrèman danjere pou nou pran sa kòm yon jwèt, pou nou pran sa kòm yon jan pou n ap monte desann. La jan ke avoka di w, si w genyen yon, sa ke mwen menm, mwen te kapab ankouraje yo. Te konseye yon moun, si mwen, yon gon moun mouri, yon fanmi pwòch, yon bagay kèlkonk, kote ke vrèman se yon nesesite ke li ye. Men se pa yon bagay pou w ap monte desann, paske pou rezon ke yo ba ou pwoteksyon, se paske ou genyen pwoblèm sa yo. Ekstrèmeman enpòtan paske m konnen ke Mèt Champagne sa a li menm l abitye avè l anpil, sitou moun ki fè azil, sitou Meksik ki fèk antre nan fwontyè yo. Anpil fwa moun nan vini, li fè yon dosye avèk avoka li, epi apre l di w, non monchè, m te gen yon lòt ti boubout, yon lòt ti kò, epi l ale, kounye a la l vin pi konplike dosye li a, Mèt Champagne. Egzakteman. Se ki siyifi tout moun k ap gade la, se ret an kontak avèk avoka w. Paske si w fin di ke yo pèsekite w, ou aplike w gen yon dosye azil politik ki pending devan yon tribinal, epi yo wè w aplike pou TPS, ou aplike pou travel document, w al ann Ayiti, w al poste foto sou Facebook kote w nan lanmè avèk zanmi w, w ap rilaks ou. Ensi pi devan, gouvènman an gen dwa vin avèk foto sa yo nan tribinal, sou vin dosye, sou dosye azil politik lan pou kounye a la, yo ka pwouve ke se rilaks ou t al rilaks ou. Ou pa t yon moun ki te gen sibi pèsekisyon, okontrè se fèt ou t ap fè ann Ayiti, yo wè w nan kanaval avèk moun k ap rilaks. Se ki siyifi tout bagay sa yo ap vini pi devan pou mòde w. Rete an kontak avèk avoka w. Pa al desann Ayiti al eseye al aplike pou travel document al fè on mwa epi w al poste foto sou Facebook aprè pou montre zanmi w jan w ap byen mennen, tandike w gen yon dosye azil politik ki devan tribinal ki di ke si w met pye nan peyi an, y ap pèsekite w. Ekstrèmman enpòtan, Federal Register pako pibliye tout detay yo. Rete swiv James Pierre, n ap bay tout enfòmasyon osito ke yo parèt. E se si ke tout semèn nan n ap kontinye pale de dosye TPS la, n ap kontinye pale de anpil lòt bagay ankò. Pandan n ap pale de TPS la, gon bann lòt bagay k ap chanje sou imigrasyon. E sa k fè m di nou, please, please, rete konekte. Paske mwen menm gon bann ki ekri m jodi a, m pa vrèman gen tan m reponn, swa m voye yo sou Haitian Bridge Alliance epi m voye yo sou kabinè avoka Mèt Champagne avèk Mèt Surin, paske ale nan sous la, men rezon an, se paske m vle ke Ayisyen an li konekte. Nou itilize telefòn nou pou anpil lòt bagay. Poukisa w pa ale wete info@haitianbridge.org? Kounye a la w tou anndan log la, nenpòt update ki genyen, ou tou jwenn li. info@fanm.org. Ou tou gen tout enfòmasyon ki konekte yo. Ou rele kabinè avoka Champagne, ou rele kabinè avoka Surin, sa k pase? Depi gen yon update, yo se premye moun k ap di w kòm avoka, men kisa ke w dwe fè. Men w rete w ap tande ti Jan, ti Jak nan lari a, nenpòt lòt moun ki pa konnen paske l te fè yon dosye yon jan oubyen l pa t fè yon dosye yon jan, ou vin mete tèt ou nan pil pwoblèm. Gade yon pil pakèt enfòmasyon ke nou bay jodi a, yon dimanch, kote ke gen anpil lòt bagay ke nou te kapab fè. So, m konnen ke m pral konsakre yon ti tan la pou Vaval, paske gen yon bann lòt bagay m bezwen pale sou zafè imigrasyon avèk Vaval. What's going on with my headset? It's still jumping now. M gen enpresyon zòrèy mwen kòmanse vin pi piti ke jan l te ye a, paske m tèlman ak dosye sa yo. So, mèsi anpil, Guerline. M vrèman apresye tan sa avèk nou. E se pati remiz, tankou jan m di, nenpòt lè gen update, m ap trè kontan genyen w nan emisyon an de tanzantan avèk nou. Mèt Champagne, Mèt Surin, bon, these are my co-hosts, definitely, nan emisyon sa, tèlman ke yo toujou disponib pou nou, pou ban nou dè enfòmasyon. Donk, n ap di moun yo rete tann, c'est sûr ke ap genyen update, ankò yon fwa, e mèsi a nou tout, mèsi enfiniman, e Guerline first. Mèsi, e mwen vle di Vaval, mwen wè l gen plizyè boutèy li di l genyen pou l sere youn pou nou kapab fè selebrasyon ansanm. E mèsi pou travay ke nou ap kontinye fè. E mèsi dèske nou kontinye pataje. Nou konnen ke se nou menm ki pou la kolabore e pote fòs avèk kominote an. E mwen ap tou fè apèl a kominote an. Jan ke nou tande, TPS se yon bagay tanporè ke li ye. Batay la, se batay pou 11 milyon moun pou n kapab genyen rezidans pou yo, e si yo deside pou yo kapab vini sitwayen ameriken. Batay la, sa se yon premye ti pa, se yon ti gout dlo ki tonbe nan lanmè batay ke nou ap fè. Se pa sèlman pou Ayisyen, se pou 11 milyon moun. E yon lòt bagay ankò anvan m ale mwen vle soulve, James, se ke 2 semèn de sela, le Sénat te fè hearing pou l te kapab mande pou bay sa ki rele pwoteksyon pou essential workers, moun ki ap travay frontline, frontline, enfimyè ki nan domèn sante yo, sitou nan domèn COVID la. Teachers, e moun ki ap ranmase tomat yo, moun ki ap plante pwa yo pou ki vrèman pandan pandemik la, ki kenbe peyi a avanse, se yon Ayisyèn ke li te ye. Se yon Ayisyèn ki te kanpe devan Sena a, ki te bay temwanyaj, ki te pataje istwa pa li. Se yon manm de Haitian Bridge Alliance, se yon nurse practitioner ki abite nan Rhode Island, ke li menm li te pran COVID, li te bay moun lakay li COVID, ki te nan respiratwa, etc. Men malgre sa, li te retounen travay, li te retounen bay sèvis Ozetazini pou fè peyi a kontinye avanse. Lè nou ap gade kominote pa nou an, gen yon bagay ke nou wè anpil, ke nou gade moun sou aparans, paske yo gon, nou menm nou gen rezidans, nou menm nou citizen, moun nan se TPS kèlkonk. Men konprann ke lè Sena ameriken, ki se chanm wot nan Kongrè, te bezwen yon moun ki pou kanpe, ki pou pale, ki pou batay pou 11 milyon moun ki san dokiman, se yon Ayisyèn parèy nou, yon TPS holder ki te kanpe avèk Haitian Bridge Alliance, ki te pouse pou pi devan. Alò, batay lan ap kontinye, HR 6, kounya, n ap tann Sena pou l bay li, n ap tann Sena pou li bay tou e pase bill ki pou espesifikman pou essential workers, se tout moun ki ap pwomennen ranmase tomat nan jaden yo, moun ki ap taxi drivers yo, moun ki ap vrèman kenbe peyi an. Alò, lè nou ap gade tèt nou antanke kominote, fò nou kontinye build power so that we can get results. Mèsi anpil tout moun. Nicely said, e se youn nan bagay ke bò isit la nou pwone anpil, kòman pou kontinye mete valè sou valè w, e kòman pou nou youn e kontinye ede lòt. Mèt Champagne, m konnen ke w te gen dwa ap dòmi la, men ou ban nou lè a. Mèsi enfiniman, sa fè nou anpil plezi. Mèsi bokou, James Pierre, e mèsi anpil pou panèl la ki te ban m yon opòtinite pou m te ka pataje de twa ide e kijan nou kab ede moun yo k ap tande emisyon la ki petèt kapab elijib pou aplike anba TPS. Ankò yon fwa, fè atansyon pou moun ki mal entansyone pa fè nou mache SS nan chache TPS. Paske nou gen dwa pèdi tout benefis TPS nou si n al nan move kote oubyen y al ba nou move enfòmasyon. Sa se sur e m kwè ladan tou. Mèt Ronald Surin, bon, sa se yon potorik wi la. Menm anndan legliz la w oblije chèche yon ti kwen pou nou, pou ban nou lè a. Nou vrèman apresye sa e n konnen ke, bon, tout semèn nan, se sur ke menm si se pa telefòn ou di mwens se live nan emisyon an, m ap trè kontan e genyen nou pou nou kontinye bay kominote a dè enfòmasyon. Bon, James, ou konnen se yon misyon e nou menm nou pran tach nou trè o serye. Mèt chanpay ki kite dòmi l. Mwen menm, m gen pou, a 4 è, m gen pou m Naples. So, gen plizyè moun, chak moun dedye tèt yo nan fason Bondye ba yo pou yo defann, pataje sa yo konnen, sa yo kapab ak kominote a. Nou wè Vaval avèk Shirley, yo gen chanpay, e m vle pataje chanpay Nou gen chanpay pa nou. Non, nou gen chanpay pa nou. Nou gen mèt chanpay. Gode, menm lè m pa gen vè, m ap vin nan yon gode. Men m vle fè yo konnen, vrèman chanpay entarisab, inepwizab la, se nan kabinè chanpay e siren li ye. So, lè nou menm nou bezwen, se pou n pase nan kabinè chanpay la pou nou jwenn bon chanpay orijinal. So, nan, James, pou m di w an verite, se toujou yon plezi pou n avè w. Jan w dedye tèt ou pou sèvi kominote sa, se yon bagay ki ineksplikab. Sakrifis ou fè, nou menm nou okouran de sa w fè. E, monchè, m poko dòmi. M poko dòmi tèlman m ap fè rechèch e tèlman m ap reponn moun. Ou enspire moun pou konbat, pou kontinye konbat pou kominote sa, pou jan w renmen l, e nou e li merite vrèman batay, paske pèp la li merite sa, li viktim anpil de fwa, men nou menm, dènye bagay nou kapab fè pou nou pa kontribye nan tò yo, nan viktimizasyon yo, pou nou ka soulaje pèn yo. Se toujou yon plezi pou nou avè w, frè m, kenbe la, e ou toujou nan priyè m, paske Bondye bezwen gade w pou kominote sa. Amèn. E nou vrèman bezwen sa. Mèsi anpil, Mèt Ronald Surin. Nou vrèman, vrèman bezwen sa. E rapidman, avan ke nou ale cut off on the Fè Yo Wè W TV in New York, quick announcement, se ke Vaval pita, nou pral live sou Facebook pou nou bay plis lòt detay ankò sou TPS. A ki lè ke w ap live? Paske mwen menm, m vle vin sipòte w tou. M ap live a 4 è 30. M ap avèk Herbert Joseph, epi m ap fèmen avèk ou. Yes! There we go. 4 è 30, ale sou paj Vaval la. Mwen ba w plis tan ou menm, paske m konnen w sot la. Ah, man, m sot pran anpil nòt la e m trè prè pou m pataje l avèk kominote a, paske tankou jan w ap fè yon travay ekstraòdinè, and I really love you, brother, the work that you are doing, ki pa gen pri, ki pa gen pri. E lè nou kapab ede kominote pa nou, li vle di anpil, anpil pou nou, e se moun konsa ke nou bezwen nan kominote a. Yon gwo mèsi a Magalie Eugène. Thank you so very much. Mèsi anpil a nou menm ki t ap swiv. Vrèman, nou konnen dimanch la, anpil lòt bagay nou ta fè, men nou la avèk ou. E Vaval, e sitou la avèk nou, e l pral la ankò e pita nan emisyon live. Thank you so much, guys. Se vrèman yon onè ke mwen te avèk nou jodi a, yon emisyon espesyal sou TPS. Rete swiv nou pandan tout semèn nan, se si ke ap gen update, n ap kontinye ban nou dè enfòmasyon, si n kalifye, si n pa kalifye, kisa n kapab fè, kòman ke n kapab avanse nou. Men sa vle di anpil, anpil pou nou. Mark Tani, thank you so much. E tout lòt moun jodi a ke m pa t gentan salye anba emisyon sa a, ki toujou sipòte nou, ki toujou ede nou, ki toujou non sèlman pataje emisyon an. M konnen gon bann moun ki fenk vini, se paske se pou TPS, men gon bann moun ki toujou avèk nou. Sa fè m anpil plezi. Thank you so much, guys. And today is Sunday. Wow, so I don't have a day off. I have to say tomorrow we'll see you back here. Wow. No days off, right? Okay. So, demen, n ap live, e pwobableman depi gen update, m ap avèk avoka yo, oubyen m ap avèk nenpòt lòt moun pou nou kontinye ban nou dè enfòmasyon sou TPS paske nou merite l. Mèsi a Guerly, mèsi a tout moun ki kontinye fè travay sa a. Bon, fò m al fè yon ti dòmi. We'll see you later. Bye bye.